Izrayèl la te ap kite peyi Lejip, kote yo te pran yo an esklav, yo te an esklavaj. Men Bondye te pran Moyiz, li te mete l nan tèt pèp la. Pou Moyiz, avèk aksyon, avèk sa l te konfye, li ta pral fè Moyiz fè, pou Moyiz te kapab soti ak pèp Izrayèl la nan peyi Lejip, pou yo te kite, pou yo te soti anba esklavaj. Men, Bondye te kwè nan Moyiz, li te konnen Moyiz, li t ap itilize Moyiz pou l te ka fè Moyiz travèse lamè wouj avèk pèp la. Men, gwo lame Farawon te dèyè pèp la e l te dèyè Moyiz. E yo t ap, si yo te jwenn Moyiz avèk pèp la, yo t ap fini avèk pèp sa a. Ebyen, Prezidan Jovenel ki te reprezante Moyiz pou pèp ayisyen. E Moyiz te travèse lamè wouj avèk pèp Izrayèl. Men li pa t ka rive Kanaran. Li pa t ka rive nan destinasyon avèk pèp Izrayèl. Prezidan Jovenel Moïse te kòmanse, men li pa t ka rive ateri avèk sa ke li te dwe ateri paske pèp ayisyen te met ansanm yo tiye l. Men Jozye te vin ranplase Moyiz. Guy Philippe ka ranplase Jovenel, li di ti rès la se pou pèp la. E pèp la pwograme Guy Philippe kòm prezidan yo. Ban m di w, Golyat te anfas David. Humm Bondye ka fèl ankò Dieu kapab m pa wè rezon pou pèp ayisyen bezwen yon moun pou peyi oksidan yo kanpe epi yo di non sa pap ka fèt m deklare nan lè sa kèlkeswa peyi ki kanpe anfas Ayiti pou Guy Philippe pa prezidan peyi a Ke sa k te rive pèp Farawon nan Lamè Wouj la, ke l rive yo. Nou deklare koulèv 7 tèt ki kanpe anfas pèp ayisyen an pou yo pa jwenn prezidan yo bezwen an, ke sa k te rive Golyat la, ke l rive yo. Nou deklare ke Guy Philippe pote viktwa. E tout tout move zespri, tout moun ki vle se pou peyi sa ap kraze toutan, Ke sa k te rive pèp Farawon an, ke l rive yo, ke ti pèp la travèse, ke yo pote viktwa, ke yo travèse. E m deklare tout baryè ki kanpe anfas Guy Philippe, ke yo kraze. Nou deklare kèlkeswa montay ki kanpe anfas Guy Philippe, ke yo kraze, ke yo anfale. E nou deklare, dans le nom de Jésus de Nazareth, Kèlkeswa moun ki pa vle Guy Philippe ateri, sa k te rive Golyat la se pou l rive l. Sa k te rive pèp Farawon an se pou l rive l. Koulèv 7 tèt la, espesyalman se pou tout sa, tout moun ki fè pati koulèv 7 tèt la, ki pa vle obeyi lavwa pèp, se lavwa de Dye, ki pa vle obeyi ak sa pèp la vle a, se pou sa k te rive pèp Farawon an, se pou l rive yo tout. E pou pèp la pote viktwa. Guy Philippe reprezante hein Guy Philippe reprezante Jovenel Moïse ki tap kondi pèp la nan bon chemen men malerezman dezole dezole e m deklare se pou divizyon nan kan èdmi an a chak segond a chak minit e se pa sèl divizyon se pou yonn kase tèt lòt se pou yonn fann tèt lòt se pou yonn ap voye moute sou lòt se pou yonn pa vle wè lòt e pou nou pote pou Guy Philippe pote viktwa sou kèlkeswa fòm lan paske se chwa pèp ayisyen. Se pa chwa yon grenn, men se chwa majorite. Majorite a la pòt. E kèlkeswa lòt nasyon ki kanpe k ap bare, se pou sa k te rive Golyat la rive yo. Pandan yo kanpe y ap fè konplo sou do peyi a. Se pou tou yo fouye a, se pou yo tonbe ladan l. Se pou pèlen yo tann nan, se pou yo pran nan pèlen an. Li di sa wi nan Sòm 35. Se pou yo tonbe nan pèlen an. Se pou yo tonbe nan tou a. Epi e pa pou yo tonbe non, se pou kou yo kase, pou yo disparèt. Si yo ka repanti, ya repanti. Si pa gen repantans pou yo, pou fyèl yo pete, pou pèp ayisyen jwenn sa ke l gen bezwen an. Guy Philippe, viktwa, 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 se viktwa pèp ayisyen an ki vle soti nan detrès ke l ye a, nan tribilasyon l ye a. Mèsi.